Hello, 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 hello. Dadou Kole antre lakay la pou l salye tout moun nan lè sa a. Nan di bonjou, bonjou ansanm avèk ou menm, sa depan lè ou pral gade videyo a. E bonswa ansanm avèk ou menm tou. E nou di anpil mèsi, anpil mèsi ansanm avèk tout moun ki abòne a chanèl la, ki gade videyo yo, ki pataje pou nou, ki fè kòmantè, ki like videyo yo. Ou menm osi ki poko fè sa, n ap mande w fè sa pou w pa regrèt pou chak videyo nou lage, pou w ka jwenn yo. Abòne ak chanèl la, lè w fin abòne ak chanèl la, peze sou ti klòch la pou w ka jwenn tout videyo nou lage ke ou p ap regrèt paske chanèl la la pou ede nou konprann sa nou pa konprann. Aprann nou sa nou pa genyen. E l ap ede w, l ap ede yon fanmi, l ap ede yon zanmi, l ap ede tout moun. Tout moun jwenn avèk Dadou Colin, tout moun gen ti pati pa yo nan videyo yo. Jounen jodi a, n ap antre nan sijè nou trè vit. Nou vin pale de yon pakèt mesye san karaktè k ap devalorize fi, k ap desann fi, k ap avili fi malonètman. E gen yon seri de mesye, m pa konn si se raj yo genyen lè yo te avèk yon fi, fi a deside kite yo. E yo chwazi avili moun sa pa rezo sosyo avèk yon videyo touni moun nan yo te gen nan men yo, yo pran yo lage l sou rezo sosyo pou y ap wè tout pati fi sa, pati entim fi sa pou tout moun ap gade l, pou y ap lapide l, pou moun ap pran voye ba moun nan gwoup WhatsApp, fè tout kalite bagay avè l. Ban m di w jèn gason, mwen kote gon manman ki pote w 9 mwa nan vant li. Gen nan manman yo, depi bebe tonbe nan vant yo, yo soufri anpil pou jiskaske yo mete bebe sa atè. M kwè nan nou menm mesye yo, nou konn anpil istwa kòman nou te fè manman nou pase mizè. E gen malchans tou pou manman nou tou ki konn an gwosès, aprè yo fin akouche, yo mouri, bebe sa yo konn viv. Se yon grann ki pran swen nou. Se yon gran sè oubyen ki pran swen nou. Se yon matant oubyen se yon kouzin, m ap mande w. Si w ta wè yon lòt gason ta pran moun sa yo, mete videyo yo deyò, avili yo, kòman w t ap santi w? M kwè w t ap vekse, m kwè w t ap jwenn bagay pou te di jèn gason sa, pou t ap joure l, pou ta di anpil vye pawòl, anpil vye betiz. Men, reflechi ak pwòp tèt pa w avan pou wè se ou menm k ap devalorize yon fi ou te avè l, ki te konn fè w dous, ou te konn fè l dous, nou te konn pase de moman inoubliyab ansanm. Men kite m di w zanmi m, frè m, si w te gen yon moun nan vi w, ou wè l deside pati, kite l pati. Se pa t plan Bondye sa. Pi devan ou pa konn kisa ou ta pral rankontre. Men pandan li deklare w sa bonè a, kite l ale. Oubyen moun nan ap fè yon seri de bagay ou pa konprann malgre ou fè tout dyalòg ansanm avè l, li still kontinye fè wout li pou l ap fè menm bagay yo. Lèse l ale. Ou pa bezwen tounen an revanj pou w ap mete videyo kote w te pase bèl moman ansanm avèk moun sa pou w ap avili l antanke yon fi. Fi se yon poto mitan. Fi se yon manman. A chak gason ki gon fi lakay li, ou sipoze trete l byen. Nan moman li te nan vi w la. Lè moun sa pa vin nan vi w ankò, yon bagay pase, nou separe. Men, pa separe avèk lagè. Pa separe avèk rankin. Pa separe ansanm avèk lahèn. Jis moun nan fè wout li, kite l fè wout li, ou menm fè wout ou. Moun Bondye prepare pou ou a, w ap jwenn li. Se pa moun pa w li te ye. Ou pa bezwen ap lapide moun sa, ou pa bezwen ap avili moun sa, ou pa bezwen ap imilye moun sa, mete de videyo deyò. Ban m di w yon bagay, jèn fi sa ka chwazi pa fè w anyen ki mal. Men, atravè rezo sosyo, tout moun, majorite moun gen telefòn nan men yo sou rezo sosyo. Li ka rive, videyo a ka rive sou paran jèn fi sa. Ou pa konn kòman li pral fè yon efè nan li menm. Ou pa konn ki reyaksyon moun sa. Moun sa ka fè tansyon. Li ka fè tout kalite maladi. Li ka tonbe kriz lè l wè se kò pitit li k ap vann konsa. Mesye, m ta swete nou pran nòt, respekte tèt nou, reflechi avan. E gen paran tou k ap pouswiv ou jiskaske l mete do atè. Li fè w pran wout simetyè ke de frekansite sa ou fè avèk pitit li a. E pa bliye, chak moun w avili. Sou rezo sosyo, ou avili l nan mond lan. Pase rezo sosyo, se mond lan l ye. Aprann sa, konprann sa. Pa aji avèk emosyon, se gason nou ye. Ou sipoze reflechi avan w fè yon bagay. Mete yon sè w nan plas la. Nou gen pwòp sè nou ki fè pi mal ke sa, nou pa konnen. Paske avèk jan de moun yo annafè yo, moun sa yo pa moun ki pral avili moun. Nou ka gen menm pwòp manman nou menm ki fè pil tenten ke nou pa menm konnen. Menm matant nou, fanmi nou, kouzin nou. Se paske lòt jèn gason sa pa aji menm jan avèk nou. Ki fè ke nou pa konnen ke kisa sè nou, manman nou, kouzin nou, matant nou te konn fè. Mesye fèt atansyon, se gason nou ye, nou sipoze respekte. Nou sipoze gen konfidans lakay nou. E m ap di sa sèten pou mwen menm, tout moun pa menm. Mwen ta konn yon jèn gason fè yon zak malonèt konsa, menm bonjou m pa bezwen nan men w. Alevwa pou ta pran wout pou ta vin di m je t'aime, pou ta vin di m I love you. Si m ka pase w de sabò, m ap ba w de sabò pou frekansite paske w pa respekte fi. Ou pa sipoze gen fi nan vi w ankò. Paske w avili yon fi parèy mwen. Demen si Dye ve, menm bagay ou fè pou fi sa a, se li menm ou ka al fè pou mwen demen si Dye ve, paske ou pa konn kot lavi ap mennen w. Lavi dwòl. Anpil. Ou ka twouve yon moun nan vi w la, n ap byen viv, ou wè moun nan nan gou w. Ou santi ou nan po ansanm avèk moun sa, lè w avèk moun sa anfen. E poutan se pa plan moun nan sa. Li te jis vin fè yon vakans. Li te jis gen yon bagay ki pase nan vi l, li bezwen yon kote pou l repoze. Li bezwen yon moun, li bezwen yon sipò yon moun nan moman an. Li pwofite sikonstans la pou l ap livre l ba ou, ou panse ke l renmen w vre, e poutan l pa renmen w. Fèt atansyon mesye. Lavi dwòl anpil. E si w ta wè m ta fè yon bagay konsa, m ta pran yon jèn gason m konnen k ap avili fanm, konnen m gen yon kou anba men m pou ou. Konnen m pral onfle w avèk kout baton lakay mwen, m pral mete w kouche epi w panse se bon lanmou m pral ba ou. M mare de pye w, de ponyèt ou, se onfle m pral onfle w avèk baton pou m fè w respekte fanm. Pou konn se fanm ki manman w, se fanm ki moutre w mache. Se fanm ki manman lavi. San fanm pa gen lavi, pa gen espwa. San fanm yon gason pa ka rive nan vi l. Yon gason pou rive san fanm fò gason sa a mete l an de sistèm, lè m di de sistèm nan li pa bezwen nan masigwèl non, li antre yon pati fanm anndan l tou. Men l pa fasil pou jwenn yon gason rive sou wout li san l pa gen yon fi ki t ap bourade l, ki t ap ede l nan vi a. Mesye m vle nou respekte fi. Lè nou te avèk yon fi, fi a deside l ale, kite l ale paske l pa t pou nou. Pa fè revanj kont moun sa. Kite l si w t ap viv byen avè l, kite l pou nana, pou, eskize mwen, pou lanati kale moun sa. Oubyen pou Bondye frete moun sa. Pa chèche jistis pou tèt ou. Pa al fè yon seri de bagay demen si Dye vle pou w regrèt pou kont vi w. Ki ka menm mennen w a lamò menm demen si Dye vle. Mesye gen kontwòl vi nou, gen kontwòl jere emosyon nou. Sispann avili fi, e fi k manman nou. Fi k ba nou tete. 12 mwa, 18 mwa, 2 zan. E fi k pran swen nou. Se yo k fè ti teko sòl pou nou, pou nou dòmi. Se yo ki fè alètman pou nou. Gen manman ki pa menm ap byen manje menm, yo oblije fè alètman pou pitit yo. Respekte yon fi ki te nan vi w, ki deside ale. Se pa lè sa pou vin avili l. Se pa lè sa pou ap di wi men sa l te konn fè, men sa l pa konn fè. Epi pafwa, anpil nan nou menm gason, nou ti tèt, eskize mwen, nou ti tèt. Nou vin reyaji avèk emosyon, nou kite emosyon mennen nou ale pou n kouri vin reyaji. Aprè nou fin lapide fi sa, nou fin avili l. Nou vin ap mande fi sa padon pou l retounen avèk nou. E nenpòt fi ki ta gon gason konsa ki avili w sou rezo sosyo, ki ta bezwen tounen nan vi w ankò, ou asepte tounen ansanm avè l, konnen ou se yon manman kochòn ki pa konn valè tèt ou, ki pa konn respè tèt ou, ki pa konn ki sa w vo nan sosyete a, ki pa konn kiyès ou ye, ki pa konnen si se yon kòd batiman w ye, ki pa konnen si se yon kapitèn ou ye. Medam, pran tèt nou pou mesye yo ka respekte nou. Mesye yo, sispann desann fanm, sispann avili fanm, sispann manke fanm dega. Sispann fè moun pou yo. Sispann mete videyo pati entim yo deyò pou n ap avili yo. E kote w wè gen anpil lòt fanm ki aplodi avèk gason k ap manke fanm dega, k ap joure yo, k ap di yo de betiz. Ou pa yon fanm vre, ou se yon fake fanm. Lachin ki pwodui w. Lachin ou sòti. Si w te yon fanm reyèl vre, se te Bondye ki te fè w. Ou pa t ap aplodi yon gason k ap lapide yon fi parèy ou, k ap di l tout betiz. Kote yon fi, ou te konn pase tout moman avè l, ou te konn fè tout bagay ansanm avè l. Jounen jodi a, se ou menm ki pou vin kanpe sou rezo sosyo, k ap joure moun sa, k ap manke l dega, k ap di men ki sa w te konn fè avè l, men ki kote w te konn pran l, men ki sesi. Li pa fè sans, mesye. Bouch nou pale twòp. Gen moun k ap fè nou peye sa. Gen anpil jenn gason k ap pase mizè koz bouch yo. Gen moun ki bon nan ongan, yo pral kay ongan, yo pral gate nou, y ap fè nou mennen yon vi mizerab. Fò nou konnen mond la gen anpil mechanste ladan l. Sa nou fè se li n ap rekòlte. Atansyon! De vi, de jou, eskize mwen, de jou lavi bon, dous. Pa kite yo kouri fè nou al kache nan kacho anba tè. Poutèt bouch nou, poutèt nou pa ka kontwole emosyon nou, poutèt n ap lapide fi. Gason sipoze sipòte fanm paske fanm se yon zo ki soti nan bò kòt ou. Pa joure yo. Si ou ka fè moral avèk yo, fè moral avèk yo. Si y ap fè yon bagay ou pa renmen, pa lavili yo. Yo se manman w, yo se sè w, yo se kouzin ou, yo se marenn ou, yo se matant ou, yo se grann ou. Mesye respekte fanm. Fanm se poto mitan nou. Kote k pa gen fanm, se yon silans de mò ki la. Fanm se yon limyè ki briye. Yon limyè ki briyant. Tout kote w wè k fè nwa konnen pa gen fanm la. Fanm gon bagay ki sere anba wòb li, anba yon kilòt, anba yon kolan oubyen yon jipon. Li pran li livre l a ou menm. Jounen jodi a se ou menm ankò ki set up kamera nan chanm ou san l pa konnen pou vin di l betiz, pou vin joure l. Aprè lè l pa avè w ankò. Twòp rankin nan lanmou, twòp ògèy. Sonje byen moun nan te konn fè avan. Se pa lè l deside pati a pou ap lapide l. Mesye met granmoun sou nou. Respekte tèt nou antanke gason. Pou moun ka pale byen de nou menm. Bouch nou mache pase pye nou anpil gason. Pase marinad k ap fri nan chodyè. Bouch nou pale tankou se lè y ap fè griyo ansanm avè po kochon k ap pete nan lwil cho. Mesye, ranje bouch nou. Konpòte nou kòm yon nonm, kòm yon gason. Si ou pa yon de sistèm, ou pa gon jès fanm lakay ou, respekte fanm. Sispann devalorize yo. Antouka, si nou renmen mesaj la, n ap fè m konnen. Dakò, se la n ap kite ansanm avèk ou. Nou pa vle apwoche pi lwen toujou. Dakò, mes amours, se te yon plezi pou nou te avèk ou nan moman sa. N ap rewè yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Mes amours, pase bon aprèmidi, bon maten, bon jounen. I love you guys. Bye.